Bonjou, bonswa tout moun, se edikatris Marie Lucienne Lubin. M salye nou tout ki branche sou paj sa. M ap kontinye ba w enfòmasyon sou pwogram imanitè la. E jodi an m vle pale de 4 bagay. Moun k ap fè oubyen ki anvi fè doub aplikasyon, nan ki pwen imigrasyon ye ak dosye w lan, èske 2 moun ka aplike pou menm moun nan e kisa k ap pase avèk lawsuit ke repibliken fè a pou eseye fèmen pwogram sa. Gen anpil bri sou zafè sa k pase aplikasyon I-134 lan ke yo te ranpli a. Gen moun ki di yo aplike depi janvye e jiskaprezan se resi aplikasyon an sèlman ke yo genyen pandan ke gen lòt moun ki aplike aprè yo, yo menm yo gentan apwouve. Èske se pou m reyaplike? Èske se pou m rele imigrasyon? Èske y ap kanpe pwogram nan avan lè ke yo te anonse a? M kapab di w nan 2 semèn ki sot pase yo la, mwen wè anpil dosye apwouve. Aplikasyon ki te fèt de 6 a 12 janvye, anpil ladan yo apwouve semèn sa a. E dosye pa m pèsonèlman resi apwouve semèn sa a. M ap vini ak plis ti detay sou sa pou ou. Fò m di nou tou, moun ki te gen dosye yo depi le 10 janvye, pa egzanp, epi ki retounen sou sit aplikasyon an e yo ranpli pou lòt manm nan fanmi yo kòm benefisyè, moun sa yo tou yo kapab wè anpil, yo kapab wè ke tout dosye yo apwouve ansanm. Si se pa yon erè ke w fè nan aplikasyon an oubyen ou pa kalifye, pa gen rezon pou w ap aplike plizyè fwa pou menm moun sa. Tann tou pa w pase pwogram nan ka pran jiska 90 jou e gen anpil moun ki gentan sou 30èm, 35èm jou k ap tann toujou. Gen yon sistèm elektwonik ke m sispèk ki pèmèt yon seri de moun apwouve nan mwens ke 24 èdtan, e se yon bagay pa aza, e nou pa fin vrèman konprann kijan sa mache. E m ap ba w yon ti egzanp. Men fò m di w, malgre sa, daprè jan imigrasyon ap mache la, sanble y ap manyen tout dosye kanmenm. Ok, men egzanp lan. Gen yon dam ki fil 5 aplikasyon pou tonton l rantre 5 moun jedi vè 9 è oubyen 10 è du soir. Distans pou l rive 11 è nan vandredi, tou le 5 aplikasyon yo apwouve. Tandiske li menm li fè aplikasyon pou 3 manm nan fanmi l depi le 13, li fè yon lòt le 14, li fè yon lòt le 20 janvye, jiskaprezan li poko jwenn repons toujou. Gen moun ki mande m èske yo kapab retounen sou aplikasyon an pou yo ajoute dokiman pou yo kapab reponn yo. M ap di w wi, ou kapab retounen sou aplikasyon an. Yo ba w chans pou fè sa, pou retounen sou aplikasyon an, pou ajoute dokiman si w vle, paske l toujou bon pou asire ke w bay tout sa yo mande yo. Men ou pa bezwen bay plis ke sa yo mande w la. Gen moun k ap rele imigrasyon. Fò m di w, reprezantan imigrasyon p ap ka ba w jan de enfòmasyon w ap chache nan men yo a. Yo ka di w yo resevwa aplikasyon w lan e yo ka di w ke w apwouve. Menm jan ou kapab verifye bagay sa yo pou kont ou. Sa vle di ou pa vrèman bezwen rele imigrasyon pou konnen si aplikasyon w lan nan men yo, pou konnen si ou apwouve. Sèl sa yo ka di w, se ke dosye w la an pwosès, oubyen wi, dosye w la apwouve. Yo pa vrèman gen lòt enfòmasyon yo ka ba ou. Yo pa konn ki moun k ap travay sou dosye w la, ni ki lè dosye w la ka petèt apwouve. Sa sèlman yo la pou fè, se pou ba w enfòmasyon jeneral sou dosye w la. Bòn nouvèl la, se ke jiska mentnan, gen anpil dosye ke y ap apwouve. e pa gen twòp dosye ke yo rejte. Daprè sa m aprann, gen yon sèl grenn moun ke yo te voye tounen. Ban m di nou, li enpòtan pou n asire ke lè w rive devan imigrasyon isit Ozetazini, ou konn omwen non moun ki sponsorize w la. Asire ke w konn ti enfòmasyon tou piti de moun nan. Petèt adrès kot moun nan abite, adrès kote w prale, e petèt ki okipasyon moun sa. Jiskaprezan, yo pa mande moun yo k ap rantre yo twòp kesyon. Men depi se yon bagay ke w te ateste ak yo lè w ranpli dosye pa w la kòm yon benefisyè, asire ke w ka pwouve yo. Si w te di wi ou te pran tèl vaksen, tou mache ak kat vaksen sa pou sizanka yo ta mande w li. Pa bliye tou ke w ap rete Ozetazini pou tan yo di pwogram lan ap dire a. Pa fè erè sa. Pa di w ap rete pou plis tan. Oke? Wi, Repibliken isit Ozetazini ap chache tout mwayen posib pou yo fèmen pwogram sa, paske yo twouve twòp imigran ap rantre nan peyi a. Men pwogram nan p ap kanpe pou kounya. L ap pouse pou pi devan. M ap mande nou rete konsantre e kontinye voye aplikasyon yo ale. M ap tou di nou tou, mwen se yon edikatris e mwen se yon terapis. Mwen pa yon avoka e m p ap fè plis kòmantè sou sa. Pou m fini, mwen se yon moun ki vrèman okipe, men mwen pran tan m pou m rele plizyè avoka e pou m pale ak diferan ajans. Sa vle di enfòmasyon yo fyab. Oke. Ou menm ki ann Ayiti, asire ke w gen paspò ki pa ekspire e yon kat vaksen kovid pou sizanka. Depi moun k ap sponsorize w la gen yon stati legal isit Ozetazini, li pa gen move dosye ak leta, li pa kriminèl, l ap travay, l ap rantre kòb chak mwa, pa bay tèt ou pwoblèm. Ou mèt poze w, chans pou yo pa manyen dosye w la vrèman minim. Ankò mwen di tout moun pran pasyans. N ap travay, n ap mobilize, y ap manyen dosye w la. Pa enkyete w. Bon, m ap fini videyo a la. M ap mande nou, ann nou mobilize ak tèt ansanm pou n ofri yon moun yon meyè vi. Ankò, se te edikatris Marie Lucienne Lubin. Mèsi pou tan w e mèsi pou atansyon w. Al pataje videyo a pou mesaj la pase. Felisitasyon a tout moun ki apwouve semèn sa. Byenveni Ozetazini e bòn chans. A la pwochèn.